chita anba zanmann sa, tonnè kraze m. Paske jan m wè solèy sa kale je sa mesye, jodi a m pa ka al wè jaden non. Cheri kote w ye la? Ay, m chita anba zanmann sa la, m pran yon frechè la. Ah, Dou kote w ye la? Vin non, vin pou nou pale ti koze, paske m bezwen w. Jodi a la fò m egzèse jèn jan m. Ay. Mwen konnen m deja gen yon mari k jèn jan deja. Non, sa se pa manti vre non. Nan tout lari a M te dèyè a la m ap rasanble ba yo asosi fin gaye dèyè a la. Ti gason sa tèlman fè m pale. Asosi? E pa ti pale, wi. Tout tan m dous la. Asosi fè m pale anpil, wi. Asosi se yon ti nèg ki bay pwoblèm nan kay la wi. Se ou k ap tolere l. Non, jodi a m nève anpil. E pa ti travay non m ap fè dèyè a la. Rasanble pil, pil bagay. Li lage yon bann pil bwa, pil zèb, pil sesi. Mande w kisa, kisa ki asosi ap fè dèyè a konsa. Cheri ban m fè yon ti pale avè w. Lòtrejou m wè avèk yon zanmi. Ou kanpe. M di w sa mwen m pa vle w fè zanmi. Ah cheri, sa w gen la? Nan lavi gen de sòt de zanmi. Alò mwen menm, m pa vle madanm mwen nan fè zanmi kanpe pale ak mwen. Ah koukou. Gen de sòt de zanmi nan lavi. Gen zanmi paske, gen zanmi malgre. Tande byen wi. Gen zanmi paske, gen zanmi malgre. Zanmi paske a, se paske w posede, se paske w gen nan men w, se paske w ka fè, e paske ou toujou ap fè aktivite. Zanmi malgre a, malgre tout sitiyasyon, malgre pwoblèm, malgre kalamite li toujou avè w. Alò mwen menm, se degaje w nan de zanmi sa yo, ou pa banm zanmi paske a non. Pa okipe w, pa okipe w cheri. A nou fin granmoun, kote nou ka nou ka fè nenpòt chwa. Nou pa ka fè nenpòt zanmi. Ou konprann? Ala koze! Manman m pipi, chanje m daypè. Manman m pipi, chanje m daypè. Limenna se bèl ou bèl ou pa dous, enteresan se bèl ou bèl ou pa dous, granchire se bèl ou bèl ou pa dous, enteresan se bèl ou bèl ou pa dous, fò ta madan asosi pou ta dous, fò w. Ah mwen menm asosi mouda kannèl, mwen menm solèy levan. Ay kounya la m pa dwe misye non. M pa dwe non non bann chen, m pa dwe non. E maten depi nan 5 è di maten m leve. M al nan jaden Kino a la m fè sa m ka fè. Bon fason misye pa ranse ansanm avèk mwen, paske mwen menm m pa bezwen konnen li te fanmi, li te fanmi, li pa t fanmi m. Mwen m te konn ap pale kaka, m ap di kaka. Mwen tout moun sa. Wi wi sou, wi wi sou, i kou kiw kou kou kiw, kou ki kou kiw kiw kiw, kou ki kou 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 kiw, kou ki kou ki kou kiw. Ay. Zili zili bòzilo, zili zili bòzilo. Pyès la soti nan dlo, pye l pa mouye, manman lavi a soti nan dlo, pye l pa mouye. Men nèg m t ap chache a vini jwenn mwen, tiri tiri. Soso cheri, bonswa Soso. Kòman w ye la bebe? Tande non Gounouch, yo voye pou mwen, sak pase? Kòman Gounouch la Soso? Se kwa, se kwa se non? Se kwa se non baby? Soso pou m di w, m pa vini sou zen. Hein, sa gen? M vini yon bagay trè trè espesyal. Eh, paske m prese, m prese, m prese, pale cho, pale cho, sa gen? Epi pou sa m ap pale, sa w gen w ap pale vit konsa? Wi, sa gen, sa se. Men ke asosi panche, li bon gason. Woy! J'ai pas dit les os, se pa sa ki fèt, j'ai pas dit les os, se pa sa mouye la! Bay, m gen ti koze m pale ak ou wi, paske m gen m sòti la, ou konn wè m ta pral, m ta pral sòti pou m regle bagay m oblije chita pou m pale ak ou. Paske se madanm mwen. Wi. Si gon bagay k ap pase, se mwen avè w ki pou konnen nan anvan. M pa bay moun dwa antre nan koze m. E sa k fè m di w, m pa dakò fè zanmi. Men nou de a se yon sèl nou fòme cheri. Ok. Se konsa bagay. Cheri m ap di w yon bagay. Monchè, lè m ap kontwole, manman nou mouri kite ti kay sa a pou mwen ak Ino. Pou mwen ak Ino. Sa a, laverite, m pa ka kache l. Se pou mwen ak Ino. Men lè m vin kontwole, m pa wè kay ki la a pou Kino ta vin enstale l la. E ni tou m pa wè kay sa a la a sanble avèk kay Kino ka gen ladan l. Ha! M panse w pa t wè sa, cheri. Kounye a la. Mwen menm, ou wè, m ap panse avèk sa depi sa gen prèske mwa, depi lè Kino vin la. M ap panse avèk sa paske nou gen timoun. Mwen menm avèk ou, nou gen timoun ke n ap leve. Kay la pa vrèman gran pase sa. Kino se yon ti frè l ye. Ou ka jere l. Chèche si nou ka, si nou ka rasanble yon ti kòb la, ou lage yon ti kòb nan men l, epi li menm pou l degaje li, m pa konnen, epi pou nou retire non l nan bagay kay sa a nèt. Sa w di a la, se li menm ki enpòtan wi. Paske gen byen a de avèk yon moun, fò w konn kilès li ye. Dyòl Kino pale. Kino se nèg ki pral kanpe la lè moun ap rele Pè Lidye, moun nan pa t konn zòn nan. Li pa nan zòn nan. Ou menm ou pran moun nan pran w pou yon gou l ap rele Pè Lidye. Antouka, m byen kontan w vin M pa renmen jan fonksyònman lakou a. Mwen fò m fè yon travay pou m konnen si Kino p ap retire tèt li nan bagay kay sa. Enben, bon, se ti frè w li ye. M panse depi w pale avè l, l ap konprann kanmenm. M ap pale ak misye anvan. L ap konprann. Gade mwen bezwen yon komisyon ap ban mwen deja pase pale non. Banm baw, yè swa asosi tout nèg m pran m al nan konkou pou yo fè m vini yo pa ka fè m vini yè swa m resi vini. Kote? Avèw wi mwen m ye. Men kaka. Ou tèlman lanbe lanbi. Ta ki papa ki ka fè sa ta la la. Mwen menm ou wè menm wi. Wi nou pral. Bòs mwen wè bagay sa. Al pale nan twalèt wi. Kòman pou m al. Epi nèg kraze bòs mwen. Si se mwen menm ou wè nan revelasyon nou. Ou wè k ap danse sou k ap ponpe w. Epi bòs mwen aranje w wi. Men nan revelasyon an, lè w. M reve w plizyè fwa k ap ponpe m. Yon dènye fwa w ponpe m pitit, gon jan m rele. Ou ban m yon kalòt. Malgre m pa renmen gason kale m wi. Ou gon dènye kalòt ou ban mwen. E lè sa m santi m alèz nan. Ou fè m ponyade w tou nan dòmi an? M pa wè sa. Nan dòmi ou fè m rale yon ponya, m fout 3 kout ponya, ou pa kite w. Yon sèl ponya m rale yon ponya devan. Ponya sa tèlman, kout ponya sa tèlman dous. Premye fwa m wè yon ponya dous konsa k ap filangoye l dous. Ey, bay de fè, m pa ko foubi m chodyè m nèf. Tande sa m ap di w la vye wòs mwen. E rann mwen yon sèvis ke m merite. Wè pwochèn fwa w wè mwen, paske m sispèk ou menm si yo mete w nan tanpèt w ap vye boul wi. Ou ka bay byen rèd wi. Wè m pale w, mwen se yon sèl bagay ke m ap di w. Wè lè w wè m bò isi an, wè bò isi an m pa gen manman, m pa gen papa, se mwen kòs mwen k ap pase. E si w kite Pè Lidye pran nouvèl sa, tonnè kraze m, si w kite tonton m Pè Lidye pran nouvèl sa nan dyòl ou, ou di m konsa w ap met do m atè, etan done yon bouk menm jan ansanm avèk mwen. E tonnè boule bòs mwen. Li p ap bon pou ou non. Asosi. Anba. Asosi cheri, vin nan zanman baby. Gade w kaka. M poko janm ap pran yon nèg pou nèg la fè m soufri non. M poko janm ap fè chen nan pye nèg non. Kounya la Asosi pou m ap sipriye w vini baby silvouplè. Tande, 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 M ap fout mwen nan bòs mwen. Ou mèt kale m Asosi, ou mèt kale m. Men m ap pale avè l an karaktè. M te gen pou m te di w sa deja. Mwen menm sa k fè m pa t ko repete w bagay konsa, m pa t vle pou di m ap antre nan koze fanmi a fanmi e m pa konn kòman w ta pral pran. Men m byen kontan w vin sou sa avè m pase timoun yo fò yo ka imajine ki kote n ap kite pou yo. M di w sa, depi w di m yon koze, sa w fin di m nan, se li menm m ap fè. Paske tèt mwen, tèt mwen nan sèvo madanm mwen ye. Depi w fin pale a tounen kraze m, wè mwen menm, m si tèlman kontan sa w di m nan la, bon, menm lakou a si nou pa t di. Men kòm se frè non ye, m ap pale avè l annatandan, epi m ap pale avè l a bon karaktè. Epi pou m wè sa l ap di, epi mwen pou m ka konn kote m manyen. Enben bon. An espere l ap dakò sa tou. Pa gen pwoblèm non. Enben dakò. Chak lè m gade w, m santi se yon gode dlo m ta bwè. Menm m te ka neye tou wi nan bwè dlo tanzantan sa. Okipe w cheri, okipe w. Bon aswè a la a. Non, m konnen sa, m konnen sa. M pral prepare. Danse m ap danse sou ou. M pral prepare ti ji w la pou ou. Pa gen pwoblèm. M ap fin rasanble bagay yo la, Asosi fè m fè kont move sa. M ap tann li vin la, m ap zoklote. Non, pa si tèlman. Non, Asosi fè m nève twòp. Non, yo kòmanse gen ti plim konsa, yo danje. Wi, li wè l ap fè ti plim devan l, li konnen l gen moun pou sa. Ah, Asosi pale anpil, m ap vini cheri. Dakò. Oh, vye lam yo te mete la, sa pou m fè, tou bouyi yo pou ou? Ah, degaje w, degaje w. Eben ok, dakò. Dakò cheri. Antre legliz! Bay Bondye lavi w! Hein! Sa mwen bon, e pa damou damou m? Oui, je vous d'amour, je t'aime baby, je t'aime. E damou m vre cheri. Kote damou m? M konnen w damou m. Non, kanpe, kanpe, kote damou m? E pa damou damou m? Kote damou m, tande. Ban mwen yon segonn, m pa pran, m pa pran. Dakò, dodo. Bon, fò m ba w prèv la, fò m ta ba w prèv la. Poze, talè, poze, poze. Ann pran ti lang ansanm. Dakò cheri, ou mèt poze. E pa lang w ap pran? E fò, bay Bondye lavi w. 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 Kokorat. Moun sal. Bon, mwen menm pa jeni bòs mwen. Fò, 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 fò. l fè la? Deka? Deka? Papa. Sa w ap fè la? M ap fè drip. Kite, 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 kite bagay sa Deka, vin ba l, vin ba l, vin ba l. Sa w fè? Depi nou sot lavil konsa nou toujou panse. Sa w fè la? On ti drip n ap fè la. Vin la, vin la, vin la, vin la, chita la. Konprann, n ap fè ti drip. Monchè, w ap pa, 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 Sanble w bagay, konprann pa? Vin, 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 vin la, vin la, mesye. Vin, vin la, chita la. Ah, gason m. Ouf, papa, m bouke anpil wi. Ah, kite m pale avè w monchè. M toujou ap detounen m sou pawòl mwen. E, jan w konprann bagay yo, yo pa konsa Deka. Alò mwen menm, m voye w lavil. Wi. Ou ka konprann ki efò ke m fè pou m voye w lavil la. W ap tande m? Wi. Vye kay sa a ou wè la a, m ladan l depi dezan. Ou konn konprann? Wi. Sa vle di se paske mèt li lòt bò ki fè m vin enstale m ladan l la mwen menm. Kidonk, si li ta deside pran kay la, pa gon kote m prale. Papa. Ou pa janm di m anyen sou sa. Ban m di w yon bagay. M tande. Mwen menm, daprè refleksyon m, se vini m ta pral vini sou sa. M fè tout kalkil sa yo. Epi lè m vini an, m di kèt, gad kijan n ap dòmi leve, nou alèz la. M di pa egzanp, si mèt kay la ta vin di l ap pran l, kisa n ap fè? Men papa, m wè w lage tout bagay alalejè. Manman w pa ka mouri kite yon kay. Se nou de pitit li te genyen. Se youn k ap jwi epi ou menm ou pa ka jwi. Se kay moun ou oblije pral rete. Se a sa m vin panse. Kay la, kay la gran. Gen ase espas pou nou toulède t ap viv. Anben se a sa m vin panse. Ou pa ka fè sa pa. Kounye a Bèledi vin tankou se yon moun ki t al lekòl, ki gen nanm, ki gen konesans, ou menm se yon egare ou ye, e la nan labou a sèlman ou te rete la. Li pa bon. Tande, tande, e pa sa pitit gason m, tande, tande. M t ap di w sa mwen menm. Pè Lidye se gran frè m, se vre. Se pa yon rezon kòmsi m ta di w li gen plis dwa pase m, non. Kòman w wè sa baz? Nou pa gen peyi ankò menm non menn. Tande frè m. Peyi a kòman w pou wè l ankò la frè m? Konsa pou peyi fini menn. Tande frè m. M pa ka di m moute, m pa ka di m desann non frè m. Mwen, m rete papa m wont tèt mwen wi menn. M anvi di m regrèt m te ayisyen wi menn. Non monchè ou pa ka di w regrèt te ayisyen mèt la. E nou k pou fè peyi a baz. E nou pou met tèt nou ansanm pou nou fè peyi a mèt la. Ou ka imajine w lontan baz ou andeyò menn. W ap jwenn lam mango, w ap wè bagay sa yo la. Monchè Menm mango yo blanch. Gade. Gade nan kounye a pa. Ou pa jwenn anyen non menn. Ah. Wè, gad ki lam sa. Lam sa te konn chaje. Kounye a lam nan blanch wi frè m. Pa gen anyen m ka fè la non baz. Enben. Pa gen anyen m ka fè non menn. Pa sa pou m fè non frè. Tèlman peyi a fini wi menn. Bòs mwen, Donovan, ou wè bagay Biden sa ou fè la frè. Moun yo m ap ret tann la pa tann pou m ale frè m p ap ret nan peyi a non. Ou menm ou bon gen moun, mwen menm paspò m pa ka fè mwen. Kòman? Donovan pa di m ou pa gen moun, kòman ou fè fèt Donovan w ap di m ou pa gen moun la. Kote m jwenn li frè? Lè m di w m pa gen moun la, kòmsi moun k ap panse pou mwen monchè menn. Ah, mwen pa M gen moun menn. Mwen pa t menm frè m, mwen m pa konn tou lò non frè m, mwen m pral pale avèk fanmi w la frè m, pou wè si yo te ka retire m nan peyi sa, m pa p ret nan peyi a non frè m. M la, m avè w lontan la, si w te ka lage pye w li t ap bon bagay, menm yon vye 20 dola w te ka voye ban m yon lè. Li te chwazi rete nan kay la mwen menm m te gen sa a la, m te oblije. Ou pa t gen sa a la pa. Non men se pou mwen ye, m gen 2 zan ladan l mèt li pa la. Nenpòt lè ou ka pran nan men w papa. Ou pa fè kalkil sa a non, nenpòt lè yo ka pran nan men w, bagay moun pa bagay pa w. Anben pitit gason m kòm ou pale avè m, m oblije rejwenn Pè Lidye anba a pou m ka pale avèk li de sa. Sa enpòtan anpil. Paske m pa ka kite byen an konsa vre. Enpòtan anpil. Fòk li fon yon jan pou l wè kijan nou ka depataje l. Ay. M ap gade lakou a. Lakou a plen pyebwa. Li gen zouwanj, li gen yon seri de bagay. Bagay sa yo pa Pè Lidye ki te plante yo. Se li menm k ap jwi yo. Nou pa janm jwi anyen. Oh. Gon bagay nou ka fè. Kay la e 3 chanm li ye. Si tout fwa nou ta soti la, m a oblije al enstale m anba, m rete nan yon chanm, kòm li menm li gen madanm, epi l gen lòt moun ki rete avèk li, l a pran lòt 2 chanm nan pou l rete, mwen m a pran chanm nan m rete avè w. Papa, Wè la a, e pa la pa pi bon nan lòt bò a non. Lòt bò a plen pye bwa, pil frechè. M wè sa w di a pitit. E gen bagay nan lakou a nou ka vann. Li pa ka konsa papa. M ap tou rive rejwenn li. Kite Pè Lidye vin pran tankou yon gwo soulye. M ap tou rive rejwenn li. Al pale avè l. Ou pral chanje bèt pou mwen. Ou tande? Pa vin pran pòz bay lavi nou la, m wè se ou vini se djip w ap fè, m pa nan bagay konsa. Ou vini, ou konnen ki sa k fò m, ki sa k fè m voye w lavil. Ah papa, m pa nan tout bagay sa. Ou di m al fè yon bagay, m pral fè l. Se, si m de ka, se gras avèk sa w ap fè pou mwen yo. Trè byen. M pa ka vin pran pòz atis m. Ale, ale. Ok, pitit. M ap rive jwenn Pè Lidi anba. Pa gen pwoblèm. Ok. Ala koze mesye. Monchè, pa enpòtan vre frè m. Mwen m pa ka ale mwen. Mwen bezwen m tou alèz. Se mwen k ap defann tèt mwen. Monchè, mayo blanch frè. Ou konn wè patnè m, ou konn rive la anba la nan jaden an la. Ou jwenn vye kokoye w ap bwè. Ou jwenn vye konbit lontan. Sa ap fè manje, ou manje baz. Ou pa konn grangou, ou jwenn vye patat. Pa gen sa non menn. Pa gen sa non frè m. Ou wè tèlman peyi a kraze. Menm anyen ou plante ou pa ka rekòlte l frè m. Pa pran anyen depi maten la non frè. Blanch wi menn. Ebyen menm jan avè m ye frè m. A ou pa gen anyen nan men w la menm? Ah ou ka ret sou mwen patnè m pa gon mèd sou mwen non frè m. Jan fre sa la ye. Ah ebyen w ap twonpe. An konn se lavil ou prale wi. Ki bò sa frè m ebyen. Ou pa gen anyen w ap fè frè m. Travay pou w t al travay, ou pa ka travay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm menn m ale. Ebyen frè m n ap wè menn. Lage m nan dlo. Zwazo vin chante, lage m nan dlo. Eh! Son kraze wi. Gad jaden Lidia mesye! Kann yo ap byen mache wi. Men nèg a sòsyè a pou l lage dlo pou l lave, pou l wouze kann yo l pa janm fè sa menm. Monchè, lè m ap gade la byen, se la pou m ta ba misye moso tè pou l ta fè de chanm kay. Li p ap fè efò a kò l menm. Tout vire tounen, se kay m gen lòt bò a, se li menm ki nan tèt. Men alò, mwen menm m di sa, ti zwazo m ye. Anvan yon nèg chante devan m tounen kraze m anlè w pral. Mwen menm m di, m di sa sensèman. M pa janm vann kanson pou bèl twal. Si yon nèg panse, ou ka vin ouvè kò w anba lide. M ap fè dife sou menm ou. M pral lakay misye. M pral a bon desizyon. Si misye vle fè de chanm kay isi a, m ap ba l moso. Men si misye pèmèt l al pale de kay lòt bò a, m fin antann ak madanm mwen, m pa konn sa k ap vin dèyè. Zwazo Nèg asòsi a li menm, m pa konprann sa misye ap devni. Pou m gon bèl jaden konsa, pou ti nonm nan ta kanpe, pou l wouze jaden an, mwen pou m ta wè avni li. Tonnè kraze m, li pa gen de bagay nan tèt. A fout tèt li kale tankou se fout moun ki malad nan sèvo a. M kòmanse gen pwoblèm ak misye. E m gen fason pou m pale ak misye. E lè m pral pale ak misye a, m a pral a towo a. E si misye pa reponn mwen, pou l fè de chanm kay nan tè sa, E se lòt bwa l gen. Sa k bliye p ap bliye. Nan rans avèk sa. Mwen se granmoun m pa ka m pa ka fè efò ankò. Sa k nan men m li nan men m nèt. Mesye! Gade, gade misye pa vin chèche kabrit la mwen. Misye pa vin chèche kabrit mesye ooh. Travay nap travay ooh. Pou se zaka nap travay avè yo. Ooh. Travay nap travay ooh. Nap travay avè yo. Pou se zaka nap travay avè yo. Bonswa. Bonswa. Comment ça va? Ça va bien, merci. Et toi? M anfòm wi, e ou menm? Fanmi, a nou bèl timoun. Se pou la premyè fwa m wè w je konsa nan zòn nan wi. Ou fèk vin nan zòn nan? Oh wi, m vin fè de twa jou isi. E vre? Wi. Kiyès ki fanmi w isit? M pa janm konn wè yon bèl timoun konsa isit. Kiyès ki fanmi w isit? Joseph. Oh, Joseph! Mesye ki gen tè anba a la? Wi. Se kote l ou prale la? Wi. Waw, m felisite w. Mèsi. M wè w bèl. Mèsi. Tande, e Men pandan Joseph pako la la, ou abite Senmak? Wi, moun Senmak mwen ye. Ay, ki moun ki, kote nou, kote nou? Mwen kraze. Alèkile misye ap dòmi la. Kote Kino? Ki la, kilès ki la, hein? Pa gen moun nan kay la la? Gen moun wi. Oh, gason. Tonton, kòman w ye? Ah, enben. Pase vin isi non. Vin isi. Nèg la papa, pase mwen m pa wè nou. M wè nèg se bèl bab nèg ap fè wap. Bagay yo chanje, yo chanje. Kòman sa ye? Eh bon kon chè, matant ou menm monchè m wè se jòn sa ap jòn nèt. Tèt chaje. Tankou tomat ki je. Men angiz menm m pa wè Kino. Kòman sa ye menm? Ah m te la wi. Misye te la. Angiz pito l t ap pale de ou la, li di l pa wè w depi avanyè, l ap pase anba kote w. Monchè non pa wè vre non. Wi. Kino se nèg pou m wè tanzantan paske se nou de frè. Wi prensip. Si manman nou mouri kite nou, fòk nou ka gen dyalòg. Dakò wi. Tout tan m di Kino sa. Prensip. Fò chèche jwenn mwen, mwen pou m chèche jwenn ou. Se sa l ye. Ou konprann? Pitit mwen se sa k fè. M pale ak ou. Lè m jwenn Kino, fò m pale ak Kino tou. Depi l vin la, m ap voye l ba w. M ap di l te pase la, pou l al pase kote w. M dakò sa. Pa gen pwoblèm non. Se pitit mwen. Pitit Kino se pitit. Prensip, wi. Ou konprann? Wi. Apre sa, kòman ti mennaj ou ye la? E pa pi mal non. Nèg ap frape? Wi. Ou konn se gwo kolonn non yo ap. Wi. Men fò frape. Kòk boras. Bon, non, menm bon grenn non. Ba asosi tou non. Bon, asosi a frè m nan. Fè vagabon, l ap fè w pale. Ale depi lontan m konnen konsa misye. Monchè, mwen sa k fè m pa fatige m, se madanm nan, m toujou nan lyen a madanm nan. Ou konnen, lè m te lopital, ou konprann, manman misye te fè li, bon, manman an t ap leve, menm leve a epi manman an akouche. Misye tonbe sou tèt. Sa vin fè fontenn tèt la vin bagay. Ou konnen tèt la pa bon. Mwen gen pwoblèm tèt la. Gade l byen w ap wè, men tout la. Pa nèg ou janm pale avè l pou l konprann non. Ou mèt ap pale pou byen wi. Li alanvè. M gentan konprann li. Mwen lè l ap di m tonton, m gentan konn se matant li ye. Konprann? Se konsa l bout atis la. Se konsa. Nèg sa se pwoblèm la. Se ri l ap fè moun ri. Monchè si m pa t pran misye lè manman misye mouri, m ta engrèt. Oh, ok, ok. Men m ta renmen gen kowòdone w, m ta renmen. Poukisa? Ou just kwaze m sou wout mwen, ap mande m kowòdone m, poukisa? Ou se yon bèl timoun nan zòn nan, mwen menm gade, ou se yon rekòltè, m fè diri lepi koule sèk, donk m ta renmen yon timoun. Li enposib? Wi. Kisa w di sa? Ou fè m wont wi. M pa fè w wont, m jis di w verite a. Bon, m renmen w mwen menm. Ou pa moun andeyò, pa vre? Wi, moun andeyò m ye. Epi, kisa m pral fè ansanm avè w? O, kounya m ta sot Senmak epi pou m ap vin pran nèg isi an? Kòman sa? O! Cheri, ou genlè pa konn sa w ap di a, cheri. Bò isit la, ou pa wè sa n fè, nou fè diri, lepli koule sèk. Ou genlè pa tande sa. M pral renmen a nèg pou manje? M pa konnen sa w vle, e pa manje w vle, e pa manje w bezwen, m ap ba w manje. M jwenn manje kote m ye an. M pa ka sot Senmak pou m ap vin pran nèg isi an, kòman sa? Anben, lè w al Senmak, w a pran nèg, w a pran nèg yo, w a manje figi plat, w a manje televizyon figi plat yo. M t ap engrèt anpil. Misye t ap gentan fou nèt. Se yon nèg ki t ap gentan menm jan a Joel. Monchè, m pa kache tou, li entèlijan tou. Gen pafwa la, m konn kanpe lakay la la, m ap gade, l ap pran yon bagay la, sou mwen la, m ap gade l, li pa wè m. Bondye pa t ap ba l tout pèn yo. L ap ban m dyalòg epi l ap met bagay nan pòch. M di mwen menm montre misye m entèlijan tou, m di gason, fin pale avè m, mete sa a nan plas li kote l te ye a. Gason di sa monchè nèg. Ou pa ka reke pou ti pwason an vin moute l pi fò pase w. Oh mezanmi, mezanmi se timoun non yo ye. Ou konnen moun non, nou pa ka nan pwoblèm. Men m sanble fò w voye papa w ban mwen. M ap voye l ba w wi tonton. Gen ti koze fò nou pale. Wi pa gen pwoblèm non. Monchè m kontan wè w. Mwen menm tou wi tonton. Mwen ti figi a jòn wi. Ou konn bagay yo. Pa gen anyen nan pòch la. Alèkile monchè te gon bagay nan pòch la la sa k pase. M te pase anba la, men m wè gon moun ki ta. Pa gen pwoblèm, m te jis panse ou te genyen, ou konprann? Monchè, m a fè kalkil la pou ou. Pa gen pwoblèm non tonton. Menm lè nan ane a, anvan n fini, m a òganize. Yeah, m ap prepare m pou ou. Ey Antoine m vini! Avyon an pran pale avè m! M desann nan wout! Apèn antre m antre m sa wi! M ap tcheke w pita! E pwoblèm wi. Genlè pa gen moun la non. Ey kouzen! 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 Kouzen genlè ap dòmi. Kouzen! J'ai atterri dans ma lakou. Sa ban m tèt fè mal wi menn. Depi moun fè m sote nan dòmi ban m tèt fè mal. Kouzen, ou wè dyaspora parèt, ou pa leve pou salye dyaspora, kouzen. Gade, gade, gade dyaspora non, kouzen. Gade towo m nan. Gade dyaspora non. Kote w soti? Oh, Senmak m te ye wi. M te ye lòt jou anba lavil la la. M bloke anba lavil la wi. Yo panse Messi k vini, Ronaldo t vini. Lè m kanpe anba lavil la tankou e mannken. M kanpe konsa. Epi yo, yo, yo. Eske kouzen, kouzen, koze k gen isi la. Non, gen koze, gen koze. Koze k gen isi, flannè, flannè zòn nan parèt la. Tout moun, tout moun sou mouvman wi. M wè sa. Kounya la. Konbyen fanm ou fè anba la? M fè plizyè fanm wi, men m pa gentan pran nimewo. Kounya la, ou mele nan zòn nan la wi. Ou pa t gen telefòn? M pa gen telefòn sou mwen. Kounya la ou mele nan zòn nan la wi, kounya ou gen ran. E mwen sèl te kawon nan zòn nan. E mwen sèlman mawon ki flannè. E mwen avè w. M tande, m tande Donova. Donova flannè pase m la. Jan m wè Donova la. E kounya e mwen t bal bon pwoblèm. Kounya nou pa vin a moun yo la. Nan mete w pil sou pil. Ou pral ban m tèt fè mal la wi menn. M fè w sote. An, pou di asosi keyi tout kokoye sa yo, epi kounya la, li di m konsa pye kokoye a gen ladann, kòman m ap fè bay tifi a m ap koze avè l la? Ou wè? Non, kòm li di l ap ban m fanm, m ap desann. M p ap bay. Anriyèt menm, ou bezwen bwè dlo kokoye rafrechi. Se pa mwen pou w ap fè moute kokoye sa. Wouch! M bouke wi. Aso! Aso! Wouch! Bagay sa pike m nan do wi. Wouch! Sa pike m nan mouda tou wi. Bagay sa file wi. Kay la di konsa wi, Pè Didye pa vle pou moun moute. Epi sèl moute. Pa vin. Moute. Li moute pou kont kò li. Monchè. E mwen e flannè m vin kale isi e m tounen lavil ankò kèlke jou. Pandan w vin kale flannè a la, wè mwen menm? Aktyèlman la m fatige. Ou wè sa k t ap fèt la? Ou t ap dòmi? M wè w t ap dòmi wi. Ah, enben oke. Depi maten m nan jaden. E m gen pou m tounen ankò al nan jaden an. Enben, al nan jaden an non. Ou konn sa w fè la pou mwen? Silvouplè, rantre anndan an, al retire rad flannè yo sou ou pou yo pa sal. Pa pèmèt ou non, zanmi. Pa pèmèt ou non. Pa pèmèt ou non, pa fè m derespekte w non. Gade, gade. Koulye a m nan bèl rad sa la. Silans, silans, silans. Gade m gade w. Ki kote mwen m rete? Ki bò w rete? Lavil ou te rete kounye w andeyò? M pa m te rete. Ki kote m rete? Andeyò? Ki kote m rete? Ki w isi a? Kòman isi a? M ret lavil, m vin la, m vin fè 2 jou a papa m. Piske m konnen e sa ou k ban m manje, e sa ou k peye lekòl mwen, m vin la, m pa vin. Non frè, moman la sou flannè m ye frè. Sou flannè m ye. Si w panse mwen menm ki pral nan jaden avè w, Frè m ou fè erè. Bejèn, ban m di w yon bagay. Wi. M ba w yon minit la. M ba w yon minit pou w al retire rad sou ou. Pou m fè kisa? Bejèn, mwen ba w yon minit la mwen menm. M pa poze tou mwen menm. O, zanmi mwen m ba w minit la mwen menm. Flannè pa poze? Ey, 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 ey. Pa vini. Bon. Tonton. Byen jwenn byen kontre. Silans papa, silans! Sa k genyen? Pa. Misye vin la, depi lè l vini an m pa konn kisa l al fimen lodwa, m pa konn kisa l bwè tou. Misye vin la, se bri l ap vin fè la, o men flannè a. O gad jan m swag, gad jan m sesi. Tonton, on, on. Yo, kite m pale non menn! Berejèn, sa k genyen? M di misye pou l al retire rad sou li, pou n al nan jaden an. Misye di konsa o l pa nan bagay sa yo ankò, o se flannè l ye, o e Messi l ye, e Ronaldo l ye. Gade koze, chita, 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 chita. Mwen m ba misye yon minit la mwen. Ou di chita? Tonton, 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 ey, pa fè, pa fè bri nan tèt mwen. Deka chita tou. Berejèn ale retire rad sou ou pou al nan jaden avèk Deka. Fè rapid. Tankou la, tankou la, sou gen bèl rad sa yo tout. Bejèn ale tire rad sou ou pou al nan jaden avèk Deka. Fè rapid. M fin pale wi. Pa m ap tou chanje. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa se m te gentan benyen pa m ap tou chanje. Rayisans wi, rayisans wi, tout moun isi a rayi. W ap fè silans nan lakou a wi Bejèn. Pa konn gen silans, pa konn gen, pa konn gen bri nan lakou a. Li gen konkiran nan zòn nan. Yow silans papa. Merde tèt moun, map pede panse yon pakèt bagay epi pou nou menm e jènjan nou bezwen fè. Oh pa! Nou konn sa nap manje. Bliye gade. Diskisyon an ki fèm bliye. Pa! Wi. Deka pa chaje, pa chaje, pa chaje tèt mwen non. Oh pa kisa m M gen twòp pwoblèm nan tèt mwen. Tonton m ki te vin la pa. Bon e bagay ou tap tann nan map diw li. Lidye? Wi.